Mwen reyaktive. Mwen reyaktive. Pè Amour Lumière, m salye nou tout ki branche chèn YouTube mwen an, ki se kanal Manmiki. M pote ti videyo sa pou nou jodi an, jis pou m di nou ke mwen ekskize m dabò pou bann absans, bann tan absans sa ke m fè sou kanal YouTube lan, m pa mete videyo, m pa pale, m pa di anyen. Pou moun ki t ap swiv mwen ki poko te rekonèt vizaj lan, enben, men vizaj lan, se mwen menm ki dèyè ekran an, lè n konn ap tande vwa a, men n tou te konnen vizaj lan. Jodi an, n konnen vizaj lan, se vizaj sa ki la pou sèvi nou. Mwen rele Jean Wanica Dumornay Cadet. Mwen se yon moun Okap, tankou ke m di sa. Mwen se yon manman tou ki gen 2 pitit gason, yonn gen 5 an, lòt lan gen 10 mwa. M marye avèk yon mesye, yon bo mesye ki s'appelle Rony Cadet. Donk, se sa, se sa mwen menm, m renmen pale, m renmen pataje ti konesans ke m gen ansanm avè nou. Jodi an, m pote ti videyo sa jis pou m di nou ke men de ki sijè ke nou pral pale de sou kanal lan, men kisa k pral fè objè kanal lan, pral gen lòt ribrik, m pral pale de seksyalite, m pral gen des envite, m pral pale de la fami, m pral pale de fanm ansent, m pral pale de kijan pou okipe timoun, m pral pale de jèn, m pral pale de adolesan, m pral pale de yon pakèt de aktyalite, de yon pakèt sijè ke m panse, de devlopman pèsonèl, de lajan, de kijan w ka kòmanse yon ti biznis, eksetera, pou l grandi, eksperyans ke mari m avè m nou fè avèk biznis, kijan nou eseye jere tèt nou pandan ke nou pa nan peyi nou, n ap viv nan peyi etranje, eksetera, n ap travay tèt nou, kijan sa pase, ki wo, ki ba ki genyen nan sa, e kijan w kapab fè ou menm tou pou gen yon endepandans finansyè, pou kapab di, ok, yes, m kòmanse gen lajan, ou sere ti lajan, kijan pou kapab fè epay tou, sere ti lajan pou pitit ou. Nou pral pale de yon pakèt sijè ke m panse ki kapab enterese nou, de sijè ki tenu m a kè. M pral eseye wè si m kapab anrejistre yon videyo pou nou prèske chak jou, otomatikman ke m gen ti tan, tankou w wè ke se nan kwizin lan ka m ye, pifò videyo a fèt nan kwizin nan. Paske se yon pyès ke m renmen anpil nan kay lan, curieusement, paske c'est une grande pièce, et cetera, bien aérée, je l'aime bien. Apre sa, si nou gen de sijè tou ke nou ta renmen ke mwen trete, m très ouvert à ça, nou kapab voye sijè ban mwen, swa nou kapab swa an prive, ekri m sou YouTube, dekwa, non, sou Facebook, se Facebook ki pèmèt prive, w ap jis al sou Facebook, tape Joanica Dumornay Cadet, w ap jwenn mwen. W ap ka voye mesaj ban mwen. Sitou m konnen lè m pral pale de seksyalite, gen moun ki gen dwa wont poze de kesyon an piblik. Ou kapab voye ti kesyon pou mwen an prive, otomatikman ke m gen tan, m ap fè w repons. Apre sa, kite kòmantè si sijè sa yo ke m pral debat lan gen youn nan yo ou wè ki enterese w oubyen gen yon bagay ou wè ki ta ka ede w nan vi pa w, nan vi pèsonèl ou, enben m ap ankouraje w abòne nan chèn nan, fè lòt moun konnen chèn nan, etsetera. Pou nou kapab ede chèn nan grandi, e pandan ke n ap ede chèn nan grandi, n ap ede m grandi tou, e nou menm tou n ap grandi, paske m plis vle fè chèn nan tankou yon sòt dechanj, kote ke ou menm tou w ap gen posiblite pou poze kesyon, pou m reponn, etsetera, pou gen yon sòt dentèraksyon antre mwen menm avèk nou menm. Donk, pou lenstan, m kite nou la, randevou an kase pou demen si Dye ve, kote ke m pral poste pou nou yon nouvèl videyo. Bon, m gen plizyè sijè nan tèt mwen, m gon kaye la k deja plen sijè ke m deja travay sou yo. M ap chwazi yonn, m gen dwa vin pale nou de kijan pou ede timoun ou sispann fè pipi, m gen dwa pale de kijan pou akouche san doulè, paske m konnen fi yo tèlman pè akouchman, men nou pè akouchman sitou akoz de doulè lan. M pral vin avèk yon sijè kote m pral montre w de teknik ki ka pèmèt ou redui konsiderableman doulè akouchman jiskaske w pa santi prèske anyen, paske tout moun, eksperyans pa m, lè m pral akouche, tout moun te sezi wè sa. M te akouche pratikman san doulè, san ankenn grimas, san ankenn plè, ankenn gwo spektak, m pa t bay tèt mwen spektak, e menm medsen, menm enfimyè, menm lòt moun ki t ap akouche nan lopital ke m te ye an, tout te etone, yon fanm annik parèt epi l pou, li pouse pitit li. Sa pa t pran m anpil tan, m pa t gen anpil doulè, menm mari m pa t gen chans akouche, asiste akouchman an. M ap gen pou m pale nou de tout sa. M mande nou abone epi pran ti chèz ba nou chita pou nou tande, pou nou tande detay, paske m ap pote anpil koze pou nou. Jis ret branche kanal Manmiki. M ap kite non an, m ta pral chanje non an, men m deside kite l paske se pitit mwen ki te ban mwen l, li te chwazi non kanal la, donk m deside kite l pou m fè l plezi. M di nou tchaw tchaw! A demen!